Bonjou bonswa ak tout fanatik Nestor Techno yo, nan videyo jodi a mwen pral moutre nou kijan pou nou fè sou WhatsApp nou pou moun pa wè lè nou anliy. Si w potko abòne a chanèl la, gentan fè sa pou pa rate okenn nan lòt videyo mwen pral lage yo. Babay, map pran poz nap retounen. Ok guys, pou nou kòmanse nou prale sou WhatsApp telefòn nou an. Nap ouvri l. Lè nou rive sou WhatsApp la, nou prale adwat telefòn nan, nap wè 3 ti pwen. Ebyen nap klike sou 3 ti pwen ke nou wè adwat telefòn nan pa anlè a. La m klike sou li. Lè m fin klike sou li, li parèt konsa. Map desann anba nèt nan opsyon ki make paramèt la. Map klike sou paramèt. Lè m fin klike sou paramèt, lap parèt konsa. Nap wè gen yon kote ki make konfidansyalite, li gen yon ti ikon kadna. Nap klike sou ti ikon kadna. Lè nou fin klike sou ti ikon kadna, li parèt konsa. Nou prale nan prezans an liy. Nap klike sou prezans an liy. Ok zanmi m yo, la nou wè premye a di tout le monde, dezyèm nan di mes contacts, twazyèm nan di mes contacts sauf. Alò rezon k fè li nan mes contacts sauf nan pa m nan, se paske se pa tout moun mwen envite wè lè m konekte sou WhatsApp oubyen lè m anliy sou WhatsApp. Men se kèk moun, men se pa tout moun. Se sa k fè li make mes contacts sauf. Men ou menm ki pa ta vle pou pèsòn wè lè w anliy sou WhatsApp, ebyen w ap nikman desann ti boul la la nan pèsòn. Ok, se tout sa ou gen pou w fè ki ka pèmèt yon moun pa wè lè w konekte sou WhatsApp. Si w potko abòne, mwen envite w fè sa kounye a, yon mwayen pou pa rate okenn nan lòt videyo ke m pral lage yo.